Pas, ak tan raze sa, si yon moun jwe yon ti bòlèt, èske li peche pou sa? Pas! Yèswa m tèlman fè yon bèl rèv, se de boul si m pral jwe la wi, e m kwè m ap genyen. Legliz ban m di nou, yon moun k ap jwe bòlèt, m kwè se pi gwo peche w te ka fè. M p ap ban nou manti. Nenpòt fwa m ta va pase devan yon bank, m wè yon sèvitè kanpe, l ap jwe bòlèt. M ap pran l m choute l. Sa w di m la a? Paske depi n ap sèvi Bondye, nou sipoze gen pasyans. Mizè pa ka fè nou al fè nenpòt bagay. Èske nou bliye lè Eli te nan twou wòch la, kote l te delege kòbo pou l t al pote manje pou li? Depi w se sèvitè Bondye, ou pa dwe pè grangou, ou pa dwe pè mizè. Se mete lafwa w pou Bondye pote bagay pou ou. Mesye, voye je nou la, la nan mi sa. E pou fich bòlèt m ap gade la, mesye? Wi. Nou pa sanble ak yon fich bòlèt, mesye? Sa se yon fich bòlèt, men. Ban m gade pou m wè, mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sèvitè, kisa w vin fè la? E pa m ap preche w vin deranje m. Eskize m wi, pas. Se yon bagay m vin pran la. Jesus! Sa w ye, pas? Non. Sa w ye e pa sa, monchè. Non, sa mwen. Sa w ye e pa sa. Non, vrèman, sa mwen se pa sa. Ou ap pre, pandan se tan w ap preche nou pou n pa jwe bòlèt, epi ou menm, ou vin ak fich bòlèt. Sa w ye e pa sa, sèvitè. Fich sa w wè la, sa se yon fich telefòn. Oh!